Purchase your tracks today. On gwo salitasyon a tout moun. Jan nou konnen deja, non pa m se Jimmy Nemialan, operatè anjen lou e prezantatè kou anjen lou a. Jodi a nou gen pou nou wè ansanm, swit a videyo pase yo, nou gen pou nou wè ansanm chajez pèltez, sa ki rele ba kolone a, nou gen pou nou wè l ansanm. Jodi a n ap wè estrikti anjen sa, kijan li konpoze e de kisa li konpoze e konbyen pati. Bon, yon chajez pèltez, jan nou konnen lan, se yon anjen de konstriksyon ki travay nan jaden tou. Li la pou l fè diferan tip de travay. Answit, aprè nou gen pou nou wè ki tip de travay li fè. Men jodi a nou pral wè tout estrikti li, konbyen de pati, e chak pati yo konbyen sibdivize yo divize an konbyen de ti pati yo gen ladan yo. Bon, dirèkteman n ap konstate la nou gen yon ba kolonè ki divize an 3 pati. Nou gen pati devan ki rele chajez fwontal. La li menm li divize an 2 pati. Li divize an pati nou di ki se pèl la, sa nou rele godè a, e li gen yon bra ki kenbe l, ki konekte l dirèkteman nan traktè la. Kidonk se 2 pati sa a li gen ladan. Ki se bra avèk godè a, sa nou rele pèl la. E pati mitan an nou menm nou rele l traktè. Traktè a se li menm ki pèmèt anjen an fè tout mouvman e deplase an avan ou an aryè. Li konpoze de kabin nan, de motè a, ansanm avèk tout lòt konpozisyon l yo. E nou gen pati dèyè a, sa nou rele pèltez la, ki konpoze de yon ti pèl, sa nou rele godè a. Nou gen flèch la e nou gen balansye a. Kidonk, pèltez la li divize an 3 pati. Nou di se godè a, flèch la. Flèch la se li menm ki soti nan pwen atikilasyon an, li moute. E nou gen ki soti nan, ki konekte nan flèch la, ki vin konekte avèk godè a. Godè a se nou menm nou rele ti pèl la. Enben, nou pral detaye tout pati sa yo. Nou retounen nan pati devan an, nou gen pèl la ki konstitiye de pati anlè a ki rele gasket de debòdeman ki pèmèt lè w kave, kidonk ou ranmase yon materyèl, materyèl la pa baskile pou l tonbe atè pa dèyè. E nou gen dan sa nou rele bò datak la, lè w pral ranmase yon materyèl atè, se donk se bò datak la ki pase li ranmase materyo oubyen materyèl w ap pran an. Enben, nou gen anndan an la ki gen bra, nan bra nou gen 2 sistèm de veren. Nou gen veren ki kenbe bra e nou gen veren ki kenbe godè a. Veren ki kenbe bra, se li menm ki pèmèt bra a moute, li bese, li leve. E nou gen sistèm de veren sa ki konekte avèk godè a, avèk pèl la, ki pèmèt pèl la li menm li kave e sou kave. Kave e sou kave a nou di se li menm ki kave a se ranmase e sou kave a se li menm ki jete a. Dirèkteman n ap antre nan pati traktè a toujou ki se mitan. Li konstitiye de kabin nan, anndan kabin nan n ap jwenn volan, n ap jwenn sistèm de frenaj, n ap jwenn manèt de vwayaj la, n ap jwenn avèk levye de vitès, tou sa. Nou gen la, nou gen ki pati motè a, chasi a, e l gen de kontrepwa ladan tou. E nan pati dèyè a, n ap tonbe dirèkteman, nou gen godè a, godè retwo a, sa nou rele pèl dèyè a, ti pèl la. Nou gen veren ki atache nan balansye a. Se li menm ki pèmèt godè a ouvè e fèmen, kidonk li kave sou kave. E pati flèch la, li menm li gen yon sistèm de veren ladan ki pèmèt li konprese, kidonk balansye a ak tout godè a li ouvè e fèmen. La nou gen pwen datikilasyon an. Se la a li menm gen yon pwen de joncture ki pèmèt godè a li vire agoch, li vire adwat. Ki pèmèt godè a li vire agoch, li vire adwat. E ladan, anndan lè n vire pou n travay ak pati dèyè a, nou pral jwenn li gen diferant manèt, diferant manèt sa yo, chak gen yon mouvman yo fè. E lòt semèn n ap wè diferant mouvman li fè yo. N ap wè diferant mouvman yo. E pa bliye abòne nou a paj la. Pa bliye abòne nou a paj la, paj la ou tape l sou Facebook, w ap tape A commercial ADP 509 Pro. E pou abòne w sou YouTube tou, w ap tape ADP espas 509. Pa bliye abòne w, like paj la pou toujou jwenn videyo. E pataje videyo pou plis zanmi ki pa gen kapasite pou ta peye pwa oubyen ki ta renmen pou yo vin pi pwofesyonèl nan sa nou rele operatè anjen lou la. Kidonk, pa bliye pataje l ansanm ak tout zanmi w. E lòt semèn n ap antre anndan kabin nan pou n al wè tout konpozan ki anndan kabin nan pou n wè kijan w kapab manevre materyèl sa a e diferan tip de travay materyèl sa ka fè. Pa bliye, materyèl sa n ap gade a, diferans ki genyen avè l ant chajez sa nou rele lodè a. Tou senpleman, godè bako lodè a on ti jan pi piti ke lodè a. Semèn k ap vini oubyen semèn pwochèn nan chèn nou di la, n ap wè tout travay li kapab fè e kijan pou manevre l. Kidonk pa bliye abòne, pataje tout videyo ki sou paj la. E apre Chargeuse Belle Tèt la, m kwè n ap wè Bèl Eskavatrice oubyen n ap wè yon bobcat. Donk, semèn sa a nou konsakre l pou Chargeuse Belle Tèt la, sa nou rele Bakolodè a. Yon gran mèsi a tout zanmi. Bye. À la prochaine.